Ala pèp ka pran manti sa, kòman nou ye pèp ayisyen? Nou anfòm? Nou la n poze fò n Saint-Val avè nou pou laverite. Brèf, se pou m di nou, m fon pase di nou konsa ke gen de radyo, televizyon ki chwazi kontinye ap bay manti, pa vre? Fòk mwen di nou, Fò Saint-Val vin di nou, bò isit, nou pa pran nan manti, nou pa bay manti. Avan tou nenpòt radyo, televizyon, lè w bezwen bòn enfòmasyon, ou mèt branche sou mwen menm. Rele m oubyen kite yon mesaj WhatsApp 48 14 95 19. Al sou YouTube, Annonciateur de la parole de Dieu, w ap jwenn bòn enfòmasyon. Dakò? Sispann bay manti. Pèp ayisyen, Fò Saint-Val vin di w pa gen kenn fòs miltinasyonal k ap vin la. Se la konfimasyon. Sispann pran manti. Ou menm ki renmen laverite, pataje live la bay tout moun nèt pou yo tande verite. Ase souvan m konnen anpil nan nou t ap renmen pou m vin la, pou m vin di se gwo lwa, gwo lwa yo pou nou peye, pou nou ba yo bwè san, peye yo sa k te ban nou endepandans, se fache yo fache, se sa k mete nou la a. Non! Twòp manti. Mwen di w ankò, manda asasen kriminèl, malveyan, vòlè, atoufè, Giyon fini. Yo p ap renouvle manda asasen ankò. Ou tande sa m di w la? Yo p ap renouvle manda Giyon asasen ankò. Non, li bwè san pèp ayisyen twòp. Manda l fini. Wi, manda Bwa Kayiman fini. Se fini! Mwen di sa lontan, m di l nan mòg lontan. Se fini. Manda asasen p ap renouvle. Pèp ayisyen, tande bòn enfòmasyon. Sispann pran manti. Paske gen moun ki espesyalize yo nan mansonj. Nou menm, nou aji otreman. Paske nou kwè se nan laverite n ap gen yon peyi. Wi, n ap gen peyi Kiskeya ki baze sur la puissance de Dieu. Kote san moun ap sispann koule poud, moun ap sispann detwi moun, sistèm kriminèl la ap bwè lwil paske nou detwi pwòp frè nou, sè nou twòp. Nou mechan twòp. Manda asasen fini m di ankò. Pèp ayisyen! Fò Saint-Val avè w, avè w, avè w.